Fèmen bouch ou. Si w pa ka di Dadou mennen pitit mwen ban mwen, fèmen bouch ou. Non, non, pa fè m bagay konsa. Se bagay. Fèmen bouch ou. Si w pa ka di Dadou mennen pitit mwen ban mwen, fèmen bouch ou. Non, men èske w konn non pitit la? Ou konn manje l? Ou konn non l? Di m. Dadou, ban m di w ti bagay byen. W ap mennen pitit mwen ban mwen kounya. Se pa konsa pou l ap aji, cheri. Li pa twò ta, li mande pitit li bay pitit li. Non men, li pa ka annik renmen pran pitit la konsa, paske se yon fanm ou ye. Si yon nèg ansent yon fanm depi 2 mwa ou deyò, kounye a pitit la gen 3 zan. Gon fason ou dwe pou ale. Paske èske ou konn pri yon bwat lèt? E 2000 dola yon bwat lèt vann Ayiti wi. Yes, ou konn yo. Non men li ka achte l, men èske l te janm parèt? Sa non cheri. E fanm nou te banm di ou pa menm janm konn Se yon lèt nan tout, se yon magit nan tout manje. Banm di w ti bagay, èske w konnen, èske w konnen poukisa pou m te, èske w konnen poukisa pou m te kite? Se pwòp fanmi li te lage dèyè m pou yo tiye m paske m te di m p ap marye. Lè w te di konsa, oh jounen Menm si w pa t ap marye, w deyò, w deja deyò, chèche konn kòman, kòman konn lavi. Mwen m pa konn pèsonn, m pa konn dam nan. W ap ban m pitit mwen. Tout sa w ap di m nan, ni an blan ni an penti. W ap ban m pitit mwen. Dadou, poukisa w pa bay pitit la? Ou lè w fè estera sou TikTok. Bay pitit la w fini. Wet lè w fin fè estera. Bon, de tout fason, mwen menm m pa wè, m pa wè. Pale avè m. Malandren, pale avè m. M ka poze w kesyon? W ap bat mwen, mwen te gwòs ou a Dadou. Avè m, e mwen ki t ap ba w dwèt lan, rete. Non, serye. Mwen k ap di konsa pou m bay pitit antanke manman, men gade gade gad figi vye chen an ki sou ki la k ap vin di. Vwala. Dadou, Dadou. Menm tout èvè jan w vle w ap ban m pitit mwen an. Jan w vle w ap ban mwen. Kounya w pwomèt mwen. Jan w vle w ap ban mwen. Jan w vle w ap ban mwen. Pwomèt mwen. Dakò avè w John. Dakò avè w. Fè l ba ou l. Jan w vle w ap ban mwen. Kounya w pwomèt mwen pa vre? Di m byen. Wè ban m di w sa byen. Ou wè la, manman, fanm ou te lage dèyè m pou yo te tiye m, yo pa t tiye m. Koulè w la, èvè jan w vle, mwen p ap leve nan fanmi bandi sa, whatever jan w vle w ap ban m pitit mwen. John, ou pa gon kouzen w ta fè kid, ou ta fè vòlè pitit la? M ap rele frè m nan la pa vini. Wè si m te jwenn frè m nan la kounya m t ap fè frè m nan lakay ou kounya la lè dèyè timoun. Ou konnen l kapab. Ah, gen moun. Scott, kòman On dirait ke w pa fi. Sa k di w m pa konnen, pa fè m pale. Mwen te m twouble. Franchman twouble. Dadou, efektivman, son. Men mwen te fi, mwen te fi, mwen te gason, sa pa p anpeche aktè pran pitit li a non. Kit mwen te fi, kit mwen te gason, sa pa p anpeche aktè John pran pitit li a. I mean, m ap di la ti bout. Cheri, ban m di w ti pawòl. Wè Doudou, si w pa ka, si w pa ka di on di kòmsi A, pa di B. Ebyen, pe bouche bouch mwen. Silans nan afè m. Foure pye w nan bouch mwen, bann batè gason. Ou menm, ban m di w ti pawòl. Kòm ou di konsa, pou m ba w pitit mwen an, pa vre? Ban m pitit mwen, ban m, e pa pitit ou, ban m pitit mwen. Ban m pitit mwen, e pa, ok, e pa pitit mwen w li ye? Èske, ok, yon kesyon m ap poze w, bon, m ap poze w kesyon. Pou kiyès pitit la ye? Kiyès ki papa l? Kiyès ki papa l? Kounya w konnen papa, ou se papa l, pa vre? Si se mwen papa, remèt mwen pitit mwen, epi dan, epi m fin avè w, remèt mwen pitit mwen. Sa fè. Remèt mwen pitit mwen. Remèt mwen pitit mwen. Kounya la, John, John, kisa ou menm ou vle? John, kisa ou menm ou vle? Se pitit ou vle ou pa nan pale, ou pa vle nan pale anpil a fi a? Pitit mwen sèlman, pitit mwen pou banm. Ou pa fi a e fanm lari li ye, monte sou yon live epi fè bri. Vin pran cheri, vin pran l, vin pran l. E ou fè, ou sanwont anpil. Ou sanwont anpil sou vin la. Ou panse son mal ou fè? Son byen ou fè paske ou monte sou live la. Son byen ou fè. Paske m ap esplike, eh jan w ap banm pitit mwen an, jan w vle a w ap banm pitit mwen an. Dadou. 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 Pran kote w ye an. Fè m konnen kote w ye a. Dadou, e plizyè fwa wi papa konn pa okipe pitit, kou pitit la gen 18 an l mande pitit li. Cheri, depi a 2 mwa wi, depi a 2 mwa li kite, 2 mwa, 2 mwa, li pwomèt mwen, lè mwen di sa, Dadou, li pwomèt mwen, lè mwen fè paran m konnen, paran m konnen ke mwen ansent, li vini, li vini lakay la yon sèl fwa, non, non, 2 fwa, Kote l vini premye fwa, li di konsa. Ki laj pitit la Dadou? Li pran. Ki laj pitit la Dadou? Epi l di konsa, li pral nan legliz lan, li pral di, dezyèm fwa l tounen, epi manman m tou di konsa, a, si w pral nan legliz lan, n ap tou ale nan, kòman, etid. Nan etid n ap tou pase mesaj lan. Li kanpe, li di, depi lè etid lan. Li vini, li pral benyen, epi benyen, mennen, mennen pou jiskaprezan. Men timoun nan pral gen 4 an, 19 desanm. Epi 4 an ou pa janm bliye l, ou pa janm bliye l. Why ou toujou sonje l? 4 an pa 4 jou non. Ou sa w sonje l? Ou tèlman sonje l ou monte nan live ou vin fè zen. Nou di w. Ou pa bon moun tou non. Ban m di w ti bagay. Ou wè, tout pale w ap pale la, nan bouch ou w ap pale. Tout pale w ap pale la, pitit mwen an pou mwen. Ok, ban m di w ti bagay. Madam, madam. M ka fè yon bagay ki pi fasil pou ou. Mwen di madam M ka fè sa pi fasil la pou ou. Konsa, on timoun, 10 timoun, dat kòman w imajine w? Kot madam sòt la? Meni. Meni, meni, meni la. Li la pi pwòp, la pwòp vye sanwont. Ban m pale, ban m pale. Ban m di w ti bagay byen. Ou wè mwen menm? Bon. Lè yon moun ansent, se pa manje k anndan vant ou, se yon timoun ki fè 9 mwa. Fò w byen nouri pou fè timoun nan. Fò w wè bouch ou Sa l ap di la li menm? E tankou m tande madanm sa ap di la atè la atè a plen tè. Tout moun atè a plen tè wi. Ranje kò pou m pale avèk dam nan. Non, sa pap sèvi a anyen, pa zen nou vin fè la. Dadou, sa w vle akonpli menm? Ou pa Alcidor gen rezon kite kay sa? Dadou, ban m di w ti bagay byen. Ou gen obligasyon, sòf ou ban mwen byen oubyen m pran l mal. Sòf ou antann nou ban mwen byen oubyen m pran l mal. Kòman pran l mal lan bro? Plis eksplikasyon. Kòman pran mal la? Baz, ban m di w sa byen. Ou wè mwen aswè a la. Ou wè poko jou, ou wè poko jou, ou wè poko jou. Sòf ou ban mwen li an byen oubyen ou ban mwen li an mal. W ap fè yon chwa. Ban m pale. Kòman pou l ba ou l an mal la? Ou konn kisa k vin pase la? Se paske m ap fè rezèv pou ou. Ou konn sa trè byen. M ap fè rezèv. Pa fè rezèv pou mwen ankò. Pa fè rezèv pou mwen ankò. Pa fè rezèv pou ou. Ou pa bezwen fè rezèv pou mwen ankò. Ou jwenn li lè w pa ka pale. M pa ba w manti. Dadou, Dadou. Gen bon ti Ban m di w ti bagay byen. Si tout fwa, ou wè si aswè a la menm, ou pa deside pou di m wi, w ap ban m pitan, demen se m ap m ap fè w pran kout twa lanmou. Lwa! Li ap boule lwa sou li, l ka mouri wi. W ap tiye l. Ou te deja pa t bezwen l, w ap tiye l. Ou gen de chwa, swa ou ban mwen li, oubyen oubyen m fè m fè sa m fè a. Ke an byen oubyen an mal, l ap vin jwenn mwen kanmenm. Misye di l ap voye lwa de pitit la. Se pa vre? Dadou, ou k chèche sa wi, si w te rete nan trankilite, ou te rete nan ti kò, ou pa t vin fè djòl wifi la, nèg la pa t ap egzisite konsa. Madam, fèmen bouch ou. E pa avè m ap pale. Nenpòt reyaksyon ou la ou k chèche l paske ou vin nève jan. Kòman fè rele mesye la m pa jwenn li non menm. Dadou pa pran presyon, lwa ap gentan kase kou Ti pitit lan se pou li vre. Ti pitit lan se pou li vre. Ou gen dwa wè lwa manifeste epi l al touye timoun nan wi. L ap kase kou a. Kòman w ye? Yeah, la, kè m on ti jan ap kase wi. M panse ou gentan dòmi. Kòman w ye? Mwen yon panse. Ban m di w ti, ou konn sa k rive la, ou konnen e bagay timoun m te genyen an. E sanwont w ap fè la wi? W ap fè sanwont. Kounya la, manman l ki vin moute sou yon live li jwenn mwen, kounya l ap pale, ban m di w ti bagay. M di l pou l ban m pitit mwen. Si l pa deside ban m li an mal, an byen m ap fè l ban m li an mal. Kounya fanm ou konn pitit lan? Dayè m konnen w kapab. On jou pou l konnen l. On jou pou l konnen l. Dadou. Ey, sa, vin pale avèk, vin pale avèk Sandèl pou mwen, vin pale avèk Sandèl pou mwen. Jèn gason. Dadou, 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 ou konn sa, Toto m di m pou m di w konsa ke, ou wè Toto m di m pou m di w konsa ke ou konn sa k li menm nan. Bon, m fin pale, m p ap di ankò. Ok, ki yo n ap pale? Kòm ban m di w ti bagay, ou konn sa k li menm nan. Ou gen de chwa aswè a la. Swa ou ko di m kounya menm, m al pran pitit mwen an, oubyen demen se menm fè l fou nan mou. W ap fè de chwa. Tèt chaje. Ti fi a te nan ti kwen byen pwòp, lè li wè nèg la sou rezo, li vin fè djòl wifi. E wi, m ap fè w konn w ap sa, m ap pran l nan men w, m p ap janm jwenn li nan vwa ankò. Pran pou li. Kounya w ap di, ey, di sa tout kè w. Mwen m pa ba w manti, m ap fin pran piti sa nan men w, menm wè w p ap janm wè l nan vi w ankò. Dakò avè w John. Se yon vòlè. Ban m di w ti bagay. Wi ou non? Wi ou non? Wi ou non? Èske demen maten w ap mennen pitit la bay manman m pou mwen? Wi ou non? Wi ou non? L ap mennen l. Mennen pitit la bay manman w. Konbyen bwat lèt? Konbyen daypè k pase? Sa pa regade m. Ok, yes. Ou te fè, ok, m pa gen pwoblèm. Ou te fè katran w ap okipe l, kounye a m ap fè tout rès vi m m ap okipe l. Aktè John banm emosyon. Ey, Dadou, lè w di l konsa ke e kato w fè a, ou bezwen remèt ou kòb la, sa w t ap fè pou timoun yo pa poutèt paske se te manman ke w t ap fè yo? Ou nan bezwen l remèt ou kòb ou sa yo? Gade w manman repwochan mesye. Ki jan de manman w ye? Wè la, jan m di w, ou gen 2 chwa. Swa pou w di m ke ou pot ou mennen timoun nan bay manman m, demen maten w ap mennen, kòm li lannwit, demen maten w ap mennen pitit mwen bay manman m. Epi m ap fè manman m voye Sendomeng pou mwen. Kote w ap fè sa, kòman l rele? Ban m di w, ou gen obligasyon. Wè la, se pa yon blag. Ou gen obligasyon. M pa mande w avou. Ou gen obligasyon demen maten bonè pou mennen pitit la bay manman. Klè, klè, Obligasyon. Klè, klè. Di m ki bò m ye. Sa pa regade m. Demen maten, whatever kote w ye, m pa konn si se avyon w ap pran oubyen si se machin w ap pran. Èvè jan pot mennen pitit la bay manman. Dadou, Dadou, Ayiti yon ti il li ye wi. Ou konprann sa m di w la wi? Dadou. Ki ap ede w, k ap Non, Dadou. Madam, fèmen bouch madam, men pa avè m ap pale. Ayiti yon ti il li ye, depi nenpòt moun yo bezwen ladan y ap ladan. Men, Madam. Men non, pran kòlèt mwen, bat mwen, e mwen te gwòs ou a. Pa pale sou kont pou mwen, silvouplè. Kriye pou gason. Si m t ap kriye pou gason cheri, m pa t, wè la, ou konn sa m t ap fè, m te ka rive tire timoun sa m jete l cheri. Aprè 4 an, ou t ap fout bliye nèg la, kouman w fè pou fè l wont la? Si m reponn ou, Si m reponn ou m pi mal pase w cheri. M pi mal pase w. Ou pi mal pase menm mwen k ap kriye pou gason an. M pa kwè pou timoun. Dadou, Dadou twò pale anpil. Twò pale anpil. Twò pale anpil. Ou konn lè m fache mwen menm, lè m fache men ou konn kijan m ye. Wè sa, sa se, wè la, tout fason w fache a sa se nan ou menm. Ou konn pi gwo bagay m sot di m la? Wi, demen maten m ap mennen timoun nan bay manman w epi pwen ba. Ti pwotèks, I don't know. M pa konn konprime non konprime a pou m te tirel ou raple w. Ok, kòm ou di m te di w retirel ou pa t retirel. M bezwen poze yon kesyon. Mwen te di w retirel ou pa t retirel, anben ok konnya mwen bezwen pitit mwen. Mennen l mennen l pou mwen. Wè la, ou son moun, ou son mal moun. Wè la, demen si Dye ve, obligasyon. Wè la, 4 an, pitit mwen, li gentan bon pou lekòl. Mwen menm m bezwen pitit mwen lekòl, Degaj ou èvè jan jan sa ye depi se Dadou èske ou konn John? Gras a Dye. Li lekòl. Li lekòl, l ap pran yon bon edikasyon la. E l pa konnen, li pa, li pa konnen w. Dadou yo gon kesyon pou ou, ou fè kòmsi ou pa konn. Dadou yon kesyon pou ou. Menm yon stoul. M pa bezwen pa, m pa bezwen pale. Ou soumoun. Dadou èske ou toujou renmen John? M bezwen konnen sa. M rayi gason. Mwen menm, banm di w, m te pran pou yon bon moun. E moun lakay mwen te pran pou yon bon moun. Fèmen bouch ou. Lè moun ap pale, fèmen bouch ou, mete kò w nan kwen. Dadou, m gon kesyon pou.